Mesdames et messieurs, bonsoir. Men yon lòt pwovèb kreyòl ke mwen pote pou nou ki soti nan djakout mwen. Fè m plezi, pa bliye pataje ak zanmi nou, ak fanmi nou, pwovèb sa yo. Ebyen, on jou, pwovèb kreyòl sa yo a nan bouch tout Ayisyen. Mèsi anpil. Si chak jou, se nan yon ma labou ou fè twalèt deba w, se nòmal pou yon jou se yon kochon grate po kann ou. Ale reflechi sou sa. Bon, tande non. Men si chak jou se nan yon ma labou ou fè twalèt deba w, se nòmal pou yon jou se yon kochon grate po kann ou. Mezanmi, pa bliye, pataje videyo sa avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. Epi n ap swete ke yon jou, ke pwovèb sa yo ki soti nan djakout mwen ta sou bouch tout Ayisyen. Mèsi anpil.